Eskize m, m pa konprann Johnny. Moun nan ap fè blag pa vre? Johnny, reponn mwen tanpri. Johnny, di m non, ou pap vin ouvè pòt la ban mwen? Pòt la ouvè wi, ou ka rantre. Bonjou Johnny. Johnny, kote granmoun ou? Jasmine, tanpri, di m se pa vre sa papa w ap di a. Kisa Johnny? Jasmine se mennaj ou Johnny? Wi Darline, se mennaj mwen, e mwen gen yon mwa ansent pou li. Johnny, pa kwè se ou k ta fè m sa. Mezanmi, m pa gen tan pou pil mizansèn sa yo. Johnny, kote granmoun ou? W ap pran gwòs ou avèk tout yon maryaj, oke? Pa pran pòz tris ou, paske se ou k te vle l. Johnny, ou pa moun. Ou pa moun, Johnny. Grann mwen pa la non, li soti, l ap vini pita. Jasmine, ann ale, ban m tann granmoun Johnny vini, paske nou menm, se Jeremi nou soti, nou pa tiye a voye, kote w fè grimas wa, se la w ranmase l. Se pa mwen ou ta fè sa, Johnny. M te fè w konfyans. M te inyore konsèy paran m pou ou. M te respekte yo pou ou. Pou n ka toujou ansanm. Gad sa w fè. Ou pa ka reponn mwen kounya, pa vre? Ou kouche Ida vre Johnny. Ou pa moun. Ou pa moun Johnny. M dezole Darline, men now tanpri ou ka ale paske mwen m nan trouble pa m, m santi lavi m foutu. Ou pran vijinite m Johnny. Franchman ou pat janm merite m. E mwen wont de tèt mwen. Aktyèlman la m pa vle lòt bagay ke tiye tèt mwen. Dan, ou byen? M panse w te grav wi. Dezole Lovens, m pa t ka kontwole m, Rosa t ap domine m. Reziyen w Dan, sa pase deja. Si w pa kalme w, ou ka fè tèt ou mal wi, e Rosa pa t ap janm vle sa pou ou. Dan, ou te ka menm tiye yon moun sou wout la wi. Mwen frape yon dam wi Lovens. Kisa? Li nan koulwa, bò blòk operatwa Lovens. Ok, mèsi. M fè sa deja. M panse l ap tande w. Mèsi. Fè pridan avè l. Paske yo di se mennaj li ki mouri. Mwen, m jis fraktire, m pa mouri. Men si l kontinye, li ka koze anpil dega. Mwen kontan konnen w. Kijan w rele menm? Rosa. Oh, se konsa mennaj li a te rele wi. Oh, e vre? Quelle coïncidence! Mwen, bon non m se Rosalinda. Yo ban m ti non Rosa. Oh, waw, m sezi. Sa se yon mirak. Alo, Lorvens, ti mawozo, kòman w ye? Byen wi Chudy. Pou lenstan se enposib paske m avèk Dàn lopital la la. Oh, sa l genyen, li malad? Non, li fè aksidan. Ebyen m ap vin lakay w a pita bby. E vre Lovens? Wi, se sur wi Dàn. Franchman, sanble se Rosa ki te vle montre w yon siy pou w pwoteje tèt ou, pa fè tèt ou mal. Silvouplè Dàn, pwomèt mwen ou p ap eseye yon choz konsa ankò. Nou pèdi Rosa, mwen m p ap dakò pèdi w. Mwen pwomèt ou sa frè m. Mèsi pou tou. Ok, jis repoze w Dàn, m pran nimewo Rosa deja, e sa vle di Rosalinda avèk tout adrès li. E m ap chaje tout trik l ap bezwen yo, pa bezwen enkyete w. Ok frè m. Darline, epa w pa manje cheri? Pale avè m Darline, di m sa w genyen tanpri, ou ka konfye m nenpòt sa w vle. Sa grav wi, jèn yo mal entansyone deyò a anpil dèfwa. M vrèman dezole, Darline. M pa vle paran ak manman m konnen anyen de sa. E vre, Darline. Si se pou mwen, ou mèt tiye tèt ou wi Darline, ou te fout chache fen sa, ou jwenn li. M te toujou konn di w sa, ou pa gen laj pou renmen, se ou k pou te ansent lan wi, m t ap tiye w ni madiga w la. M vrèman dezole papa, mwen wont de tèt mwen. M p ap vin pou okenn dezole la Darline, e pa ou k te kite ti kòk zepon fè a defilfare w? Hein! Kounya, mak sa ret nan lespri w la. Tout kou, m te gentan wè w fouti avè l wi. Ni nan konpòteman l, ni nan klas sosyal li. E, eskize m wi, m pral fè yon bagay nan kizin nan la. Ou wè sa m t ap di w la Pola? Yo te antre sou ou san w pa konnen. Kounya Darline, m pral pouse w kèk kout pwen paske ou te dwe tande m lè m te konn pale avè w. Franchman, kou sa Johnny ban m nan plis fè m mal ke kou papa m yo. O Senyè, èske m koupab? M santi m dezoryante. Johnny brize rèv mwen e l p ap kite lòt kado pou mwen ke vye souvni yo. O Bondye, sa m pral fè? Sa m pral di grann mwen lè l vini? Si se jis Darline ki te kite m, sa pa t ap anyen non. Men se fucking gwòs Jasmine pote ban mwen an. Bondye, m resi pran, men m annafè avèk moun Jeremi. O! Kote m gen mwayen pou m marye Jezi? Hey! E si grann mwen mete m deyò? O Jezi, m mouri frèt. Diplomasi wi grann, mwen vrèman renmen l. Humm e vre, sa bon wi ou konn sa w vle aprann. Wi grann. Ebyen ok! Ou gen vakans lan devan w pou w konn si w prale ou pa, si w ret vakabon, si w swiv papa w, ou pa nan sa ok! Paske m pap voye lajan m nan lanmè mwen menm. Ok grann, mwen pwomèt ou sa. Oh Senyè, sa m pral fè? Sa m pral fè? Sa vle di Johnny se chay li te lage sou Lovens? Lovens pa t janm mennaj Jasmine vre. Ouf Jezi. Se sa k fè Lovens te fache ak mwen avan yè a wi. Ah Johnny, ou se pi vye kado m te ka jwenn nan lavi m. Lè m ap reflechi, mwen wè tout sa Johnny di m yo, yo youn pa verite. Kijan m pral esplike manman m istwa sa? E papa m gentan konn tout bagay. M pa t dwe livre m a Johnny, men kounya anyen p ap janm kòm avan. Chudy, kòman w ye? A, ou menm, m te gentan konn w ap vini. Kijan manman w ye? Charly anfòm wi, e Pola? Li anfòm wi, l al travay, l ap retounen talè konsa. Lovens, ou pran m pou wobo, ti pye a anba sa pou m pase jounen an l ye. Oh, eskize m, bonjou. Lovens, ou ta di m ou gen envite menn? Non, se pa anyen non. Se tout moun ki destine pou konnen ke nan vil la pa gen lòt moun ki manje pase w. E ou menm, sa w fè la kounya? Chudy, m ap prezante w Dan. Dan, m ap prezante w Chudy. Anchante, Dan. Anchante, Chudy. Mwen kontan rekonèt ou antanke zanmi ti mawozo a. An Lovens! E tout moun ki konn idantite w? Si w vle Lovens, m ap panse w pou w ka kite l. M konnen w lontan, ou te dwe tranpe biskwit ou nan lèt deja. E sa Chudy? Dan, m gon bagay pou m esplike w aprè wi. Dan gon bagay pou m esplike w aprè. Nou se de frè a sè kounya, m p ap deplase la san w pa di l. Makomè, mwen, m ap redi nan Jeremi, byen di, nan travay tè, pou m ka okipe pitit mwen Jasmin. Mwen te voye Jasmin vin Pòtoprens pase 2 mwa a manman l, epi lè l retounen Jeremi, se avèk yon gwòs li pote ban mwen. Sa vle di, sa se kado pitit ou Johnny bay Jasmine. Kisa? Johnny ansent pitit ou? An, se sa k fè l annik wè w la li gentan kouri moute nan chanm li an? O Jezi! Gad nan kisa Johnny lage tèt li? Konsa wi, se pran plezi yo san pran prekosyon. Mande m konbyen grenn kondòm m vann m pa konnen. E mwen, pitit mwen p ap pase anba pye. Johnny ap pran responsablite l e okipe Jasmine e marye ansanm avè l. Antouka mwen, m pa pral fè diskisyon avè w non, paske imedyatman ou di m Johnny gwòs pitit ou a, m gentan pran desizyon m deja. M pale l twòp pou l pa sòti pitit tig, men li montre m alafen ke ti rat pa janm fèt san ke. Antouka, tout sa w di m, m ap oblije asepte. Kòm e ou k la toujou wi ki fè m pa gentan voye malèt li deyò. Ou pa bezwen aji konsa, jis li pral wè kijan lavi a p ap fasil pou li. Oh, ti malerèz la pran kou. M pa bezwen wè, Johnny kite premye mennaj li wi. Wi Chidy. Johnny pat konnen moun Jeremy pa jwe. Antouka, Darline ap soufri, men Johnny pral plis soufri pi devan wi. E li pap dous pou li si grann li pa kitel al inivèsite. Mwen, m swete Darline pa gentan livre l a Johnny. Ou menm, se sa w swete sèlman. Men w toujou renmen Darline wi Lovens. Oh Lorvens, te kwè w te di m ou pa renmen l. Johnny, pa vin fè je w fè tè kwate mayi la. M serye wi, w ap marye jan yo di w la. Paske mwen m p ap vin tout kadav ou anndan bout kay mwen an. E ankò, m pa konn si se pa Jeremi w prale, paske m p ap vin kite w plase la a. Ou p ap vin plase la non Johnny. E tou di adje a diplomasi w te vle aprann nan. M te ba w vakans la pou w te pwouve m ke ou diy pou m voye w al etidye l, men domaj, e pa sa w vle. Fou deyò la Johnny, e byen ou pa pou mwen, mal ou pa pou mwen. Grann, tanpri, pa mete m deyò. M pa gen dyòb nan men m, m pa gen kay nan Jeremi, m pa gen fanmi lòt bò a. Ebyen cheri, ou te dwe panse ak sa avan. Si Wadlèn te la, Li t ap vrèman wont de ou, paske ni pitit, ni mari soti menm jan. Mwen bezwen yon travay pwòp nan men w e rapid. Bon, esplike m kijan de travay ou bezwen patwon. M pa ba w travay likide non, men ou sonje travay ou te ban m kay Philippe la avèk kout baton an? Wi patwon, m sonje wi. A, misye te ranmase baton nan gou Jezi. Ok, m ap ba w adrès sib la paske mwen mennen ankèt mwen deja. Men patwon, kilè w bezwen travay la menm? Ok, ban m travay la demen pou pi ta. Pa tiye non, men si nou jwenn pou n kase tèt kase pye kay senti, mwen m pa mele. Ok, paske moun pa ka sal non fanmi m. Wi se kiyès? Neisha wi Dan. Dan, kijan w ye? Pa mal non. E ou? Kòman w fè konnen m la Neisha? A, mwen jwenn Lovens bò makèt la anba, li di m se lakay li a ou ye kounya, depi apre lanmò mennaj ou a. M pa t konn si l te mouri non, Dan. M vrèman dezole. Kòdoleyans zanmi m. Mèsi Neisha. M konn kijan w santi w lan. M te pèdi manman m. M konn sa sa ye lè w pèdi yon moun ki te chè a ou. Mèsi Rosa. Oh! Eskize m. Mèsi Neisha. Rosa li te rele? Wi, konsa l te rele wi. Dan, sa pa pwoblèm si m pase wè w la, pa chak jou non, kèk jou nan semèn lan, paske ou bezwen moun pou w pale e pou eseye kalme doulè sa k ap wonje a. Mwen, sa k fè m di w, se paske m konn etap la. Li pa t dous pou mwen, e se gras a prezans zanmi, konsèy, mwen eseye remedye. Ok dakò. Ou ka pase, men m al nan travay a katrè, m retounen a uitè. Woy, pa enkyete w Dan, lè m ap pale de vin la, se pa anpil tan, pa ranm tchak, se pou jis yon 10 minit. M ale wi, pòte w byen, tanpri. Wè kounya, Papa w mèt fè sa l vle avè w, m pa gen anyen m ap di. Paske ou pa merite konsèy mwen nan kay la. M konnen m ka koupab tou, paske m pa t dwe fè 2 mwa deyò, menm si se te akoz papa w. Men ou menm la, menm sa ki te pi minim lan ou pa t ka fè ki se pa livre kò w non. Kounye a se nòmal. Se vle m pa t vle w sibi menm penn avè m. O, kòman sa manman? Ou te sibi yon sitiyasyon konsa deja? Wi, e mwen vrèman regrèt. E jis kounye a si m te jwenn yon fason pou m te vwayaje dan le tan, m t ap efase l a jamè. Alepòk, m te bon zanmi ansanm avèk Marvens, men m te vrèman renmen l. E Catherine se te bon zanmi m tou. Lè sa, Catherine te gen mennaj li, e chak fwa l toujou ap esplike m kòman l ap byen pase, l ap pran plezi l nan relasyon l. Mwen menm m potko fè premye fwa m. E li te ban m anvi fè sa e li egzije m fè sa tou. San m pa ko gen okenn relasyon ansanm avèk Marvens, m livre m ba li e l te pwofite m. Epi aprè yon semèn, m wè l ap damou avèk yon lòt tifi nan klas la. M al kote l, m al mande l esplikasyon, li di m o li pa t janm renmen avè m. Menm Catherine m pa t esplike l konsa, m te jis di l Marvens ap twonpe m, m kite l. Paske m pa t vle w gade m mal, Darline. Men se te yon erè, se egzanp m te vle fè w wè ak istwa sa. M vrèman dezole. Mwen vrèman dezole, manman. Mèsi, manman. Men pa padone m tanpri, paske m pa merite padon. Al pran yon ti dlo mwen pitanm. Bon, sa k pase menm? Li pral fè midi. M poko tande bri anbilans pase nan riyèl la non. Bon, patwon, jis kounye travay la poko fèt non. O, sa w ap di m la? Kòman sa li poko fèt? Bon w pran kòb mwen deja epi w ap betize avè m? Non patwon, se pa akoz mwen menm non. Bon, patwon, m te rive bò adrès sib la depi 8 è. Pou m di w byen, m pa gen kontwòl li non. Bon, m pa konnen, sanble li kite kay la. Paske, lè m fè pwospeksyon nan fenèt yo, m wè gen yon chanm ki vid, san founiti. Bon, menm ke sa m pa t dekouraje, mwen di rès nèg yo ret sou lèlye. Apre sa, youn rele m, li di m konsa, ke l tande granmoun nan ap pale li di, li mete Johnny deyò. Oh kèt! Sanble grann Madigra gentan mete l deyò wi. Ok, pa gen pwoblèm. Pran yon ka nan kòb la epi pote rès la mwen pita. Mwen menm, m foul deyò wi, m pa t ap ka sipòte l la ankò. Johnny fè m wont, Johnny fè m desi de li. Johnny, wou, anfen, m santi m vle fou. Ti gason an bay pwoblèm, li bay pwoblèm. Atout ou ba l chans pou l chanje. Ou pale ansanm avèk timoun nan, li pa vle tande sa l vle fè a e li pou l fè. Sa se yon vakabon e nan san l li ye. M foul deyò. Swa yo manje l Jeremi, m pa konnen an byen li pa pou mwen, mal li pa pou mwen. Bonjour Lovens, ça bouge pour toi aujourd'hui? Bah oui, c'est bon, tout est parfait. Comment tu trouves ton premier jour de travail? Bon, j'avais un peu le trac, mais quand même, on doit s'y habituer. Tu sais, Lovens, t'es pas mal en tant que stagiaire. Tu gères de ouf. Bah, merci Caleb. Ok, passe une bonne journée, frangin. Toi aussi, Caleb. Mèsi Senyè pou gras ou fè nan vi m. Ou merite tout glwa. Wi sè m, tanpri, tande m, se pa fòt mwen. Kòman sa se pa fòt ou a? Johnny di m ou te renmen m pou li depi lontan, ou te vle m renmen avè l, epi m te jis vin pèdi kontwòl mwen, m fè l avè l. Kyèt, Johnny sa son blofè vre wi. Sa vle di, menm ou di l ou se sè m, li fè l avè w. Li jis di m ou se zanmi l sista. Kot Johnny? M vrèman dezole, padone m tanpri. Li avè m Jeremi la wi. Depi yè l ap kriye, mande m poukisa. Se kòmsi li pa t atann ke malè sa ta ka rive m. Antouka, m swete Jezi fè l peye kontinye peye. Koz li s on vagabon fini. Antouka, l ap oblije fè mason pou l okipe m pase papa m di depi l fin marye nou, l ap fini avèk nou. N a demele gèt nou. M vrèman regrèt m te livre m a Johnny. Gade kounya m pral peye sa. Sis, m pa t pwoteje nan relasyon m te fè a Johnny an non. M vrèman pè pou m pa ansent tou. Bon, fò m fè sa vre wi. M te gade Lovens twò mal. M te panse ke li te yon vagabon. Poutan se Johnny ki genlè te ba l pot tout chay li yo. Mwen te menm pale dwòl a Lovens paske m te panse s on fas kache li genyen. Demen fò m al lakay li a kanmenm wi pou m di l dezole. Men avanyè m pase sou li m pa rele l. Li salye m m pa menm reponn li menm. M vrèman dezole Lorvens. Ok Chudy, pa gen pwoblèm. Lorvens, m ap di w yon trik tanpri. M pa vle w pran m mal. Non, ok. M pwomèt ou m ap anfòm. Ou sur ke w ap ka ede m? Mwen renmen w Lorvens. Tanpri, pa gade sa mal. Men Chudy, tanpri, tanpri, ou konnen m renmen Darline. Sa vle di m twò enferyè pou renmen avè m? Se pou sa m te di w sa wi, jis pou pa fè m wont konsa. Non, pa di sa Chudy, ou saj e ase entèlijant pou jwi yon lanmou, men fò w konprann kè m pou yon moun deja. M pral anbrase w Lorvens, tanpri pa refize m. Tanpri Chudy koute m, se pa wont mwen vle fè w wont. Please Lorvens.